guys, sa kap fèt, sa kap fèt, se Tatoun jodi an m tounen back ak yon videyo pou nou. M espere videyo sa jodi an se rezon ki pral fè w, ki pral fè w, ki pral fè w, ki pral fè w fè pati de fanmi sa. Ki se atis Tatoun. Ok Avan ke m antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak moun ki te pran pasyans, ki te toujou ap tann mwen pou m pote yon videyo pou ou. E m ap remèsye w tou, ou menm ki toujou ap swiv mwen, ki toujou lage yon like, ki toujou ban m sipò, ki toujou share videyo m yo. Mèsi. Bizou. E m ap di w mèsi tou, ou menm ki poko janm fè pati de fanmi sa, kisa w ap tann? Fè l, ou p ap regrèt. Antre nan fanmi sa, ou p ap regrèt. E m pa wè kote pou m kòmanse non. Ok guys, poukisa yon moun oblije tripotay? Tripotay. Poukisa kòmsi yon moun oblije tripotay, kòmsi y ap mete w, moun ap vin fè w esplikasyon, mete w nan yoyo di, mete w sou de ran, hein? But ou pa bezwen tripotay, ou pa bezwen nan fè tripotay sou moun, fè tripotay sou fanmi w, fè tripotay sou whatever moun nan. Paske si yon moun bezwen fè tripotay, monte sou YouTube, YouTube la la pou tout bagay. Ou monte sou YouTube, tout zen w bezwen konnen w annik tape l. Ou bezwen konnen kisa k ap pase nan lavi yon moun, tape l, w ap jwenn li. Ou bezwen konnen de moun ki ansanm, kòman sa ye, tape l, w ap jwenn tout sa k ap pase sou YouTube la. Ou pa bezwen kòmsi fè tripotay, fè pale anpil, rele yon lòt, ap fè tripotay sou yon lòt moun de sa yon zanmi yon moun di w, w ap fè tripotay jis monte sou YouTube la w ap konn tout sa w bezwen konnen. Fè tripotay ak tèt ou avèk telefòn ou. Ok, s on blag. Jis s on blag, ok. Se poko videyo a sa. Ok mes amours, pandan se tan m di yon gwo verite la wi. Nan videyo a. Yon moun ki bezwen fè tripotay, ou pa bezwen nan fè tripotay sou moun, di yon bagay ki pa vrè pou moun ap mete w sou de ran, se bagay ki lèd wi lè w granmoun pou moun ap vin fè w esplikasyon, di w te di, mete w nan yoyo di. Li pa bèl ditou, ok. Ok mes amours, jodi an mwen pote videyo sa pou nou, pou m fè yon ti eklèsisman ansanm avè nou oubyen fè nou fè yon ti pale ansanm avè nou de edikasyon, fòmasyon, enstitisyon. Ok? E ok. Gen anpil moun kòmsi lè y ap pale avèk yon moun oubyen nenpòt sa moun nan fè ki pa fè yo plèzi oubyen kòman m te ka di sa nenpòt sa moun nan fè oubyen nenpòt fason ke moun nan reyaji majorite moun konsa nenpòt sa moun nan fè nenpòt jan moun nan reyaji yo anplwaye mo edikasyon yo di waw entèl pa t edike ditou oubyen yo di konsa ke E swa li pa t edike oubyen li pa t fòme oubyen li pa t al lekòl, enstitisyon, li pa t al lekòl, tou sa. Men èske ou menm jou jodi an k ap gade videyo sa e ki gen abitid di yon moun ou pa fòme oubyen ou pa edike oubyen ou pa t al lekòl kèlkonk, Èske ou konn kisa sa mo sa yo vle di e nan ki faz ou ka anplwaye yo? Èske w konn èske w konn definisyon lè w di yon moun èske w konn sa sa vle di lè w di yon moun ou pa t edike? Hum? Ou pa konnen, pa vre? Moun nan sèlman fè yon bagay, ou jis rete w di moun nan ke ou pa menm bezwen konnen, ou di moun nan li pa edike, oubyen li pa lekòl, oubyen li pa fòme. Hum? Hum. Ebyen ti cheri, ban m di w yon bagay. Ou wè jodi an, si w te yon jan de stil de moun konsa, m espere ke videyo sa se rezon ki pral fè w retire sa lakay ou. Paske ou pa anplwaye. mo edikasyon kòmsi lè yon moun fè yon bagay pou nèke anplwaye l pou di moun nan pa edike nan tout sans. Ok? Dèfwa w konn di moun nan pa edike, se nan sans lekòl, paske lekòl se edikasyon, lekòl, wi lekòl edikasyon, epi gen edikasyon familyal, ok? Lè yon moun kòmsi yon moun pale de fòmasyon, donk moun nan gen dwa ou fòme, ou al legliz, legliz ou tande pawòl Bondye, legliz se kote ki fòme moun, ok? Legliz se kote ki fòme moun paske ou tande pawòl Bondye e non plis tou m panse ke depi ou fòme gen anpil bagay ke ou pap fè ok ou al lekòl ou enstwi ou konprann ou enstwi pou sosyete a paske lekòl reprezante sosyete lekòl se reprezante yon pakèt bagay. But, m pa di si yon moun pa t al lekòl ditou ditou ou pa ka viv, ou pa ka reyisi vi w. Of course ou ka reyisi vi w si w pa t al lekòl. E sa poko janm rive kòmsi ou rive yon kote ou fè diferans antre 2 moun, yon moun ki pa t al lekòl avèk yon moun ki te al lekòl. Ou ta sezi wè sa, ou ta di konsa ke ou pral pran moun ki pa, ki t al lekòl la, kòmsi pou yon moun ki tèlman edike, yon moun ki tèlman konn pale, yon moun ki tèlman konn kijan pou l prezante l nan sosyete an, se li menm ou pral chwazi. Ou ka twonpe ti cheri. Paske gen anpil moun ki al lekòl kòmsi lekòl yo a pa sinifye anyen pou yo. Lekòl yo a pa vrèman enstwi yo pou sosyete a vrèman. Ok? Lekòl yo a, yo pa vrèman gen anyen, anyen, absoliman ryen nan brenn yo. Fason ke yon moun ki te al lekòl avèk yon moun ki pa t al lekòl, ou gen dwa wè 2 moun sa yo reyaji, fè fas avèk yon sitiyasyon, se vrèman 2 moun diferan. Menm, se 2 moun diferan yo ye. Paske youn ki t al lekòl avèk youn ki pa t al lekòl. Men aksyon sa k al lekòl la ap poze, sa k pa t al lekòl la, fason ke l ap pale nan sosyete a, fason ke li fè fas avèk yon sitiyasyon, moun ki pa t al lekòl la p ap janm aji fason ke li aji an. Ok? Pou m byen di w. Ou gen dwa wè yon moun ki pa lekòl, li edike plis ke yon moun ki te al lekòl. Ou gen dwa wè yon moun ki pa t janm antre legliz nan vi l yon jou, li fòme, li gen fòmasyon, li fòme plis ke yon moun ki te konn, ki te fè tout vi l chita legliz, batize e patisipe nan tout aktivite nan legliz lan. Ok ou gen dwa wè moun sa diferan moun sa fason ke moun sa aji fason ke moun sa e trete moun tretman ke moun sa moun sa bay moun ki alantou l pitit li fanmi e fanmi l yon moun ki pa t al lekòl p ap aji ditou men san pou otan ke m pa di lekòl pa enpòtan ok. Lekòl reprezante sosyete a. Ok? Lekòl reprezante sosyete a. Sa vle di, li enpòtan pou yon moun ale lekòl, li enpòtan pou aprann, li enpòtan pou vrèman gen sa a. Ok? Men, fò pa inyore yon moun tou, kòmsi si moun nan pa al lekòl pou di swa moun sa p ap reyisi vi l. Ya, moun nan ap reyisi vi l si l pa t al lekòl. L ap reyisi vi l. Gen anpil kòmsi nou leve nou jwenn paran nou ki fè edikasyon nou, ki fè yon ta de bagay pou nou, gen anpil nan paran yo kòmsi yo pa t al lekòl. Men yo reyisi vi yo, yo reyisi pitit yo, yo fè edikasyon pitit yo, sa pa enpeche, yon moun ki pa t al lekòl, sa pa enpeche w gen machin, sa pa enpeche w gen kay, sa pa enpeche w gen yon ta de bagay. Ok? E yon moun ki al lekòl a yon moun ki pa t al lekòl tou, yon moun ki al, ki pa al lekòl gen dwa pi edike, pi fòme ke yon moun ki t al lekòl. Se sa ke mwen vle nou konprann. Ok? Sa vle di ke gen anpil moun ki pran plezi yo, tout sa yon moun fè, yo di moun nan pa edike. Ok? Edikasyon pa depan sèlman de lekòl. Gen yon moun, jan m di w lan, li gen dwa pa al lekòl epi li vrèman edike. Sa yon moun ki al lekòl fè, yon moun ki pa t al lekòl ditou p ap janm oze fè l. Paske moun sa gen yon edikasyon familyal. Moun sa gen yon edikasyon familyal. Jounen jodi an, nou gen dwa leve, m jwenn manman m, paran m te gen kòb li mete m lekòl, paran w te gen kòb li mete w lekòl. Men gen yon lòt moun, paran l te gen dwa fè l, paran l te gen volonte pou l mete l lekòl, pou l fè l aprann, pou l fè l devni yon moun nan sosyete a, men malerezman paran an pa t gen opòtinite an pou l fè sa pou li. San pou otan ke moun sa pa vle di li ò de sosyete, moun sa pa vle di kòmsi li pa egziste, li pa ka viv, li pa ka reyisi vi l. Of course li ka reyisi vi l. Li ka reyisi vi l. E li ka, li tèlman ka reyisi vi l, li ka menm pi edike pase yon moun ki t al lekòl. Ok? Li ka pi edike pase yon moun ki te al lekòl. Li ka pi edike pase yon moun ki te al legliz, yon moun ki pase tout tan l, paran l fè l fè tout tan l, e menm ke l vin granmoun li still toujou pral legliz. Li ka pi fòme ke yon moun ki pa t al legliz ditou. Ok? Sa depan de edikasyon familyal li. E non plis tou, se pa tout sa kòmsi yon moun fè, tout fason ke yon moun aji, pou annik rete pou di moun nan li pa edike, li pa, gen de fason yon moun aji, gen de bagay yon moun fè, mo edikasyon an pa gen plas li ditou. Mo edikasyon pa gen plas li ditou, ditou, ditou. E gen moun ki panse lè yon moun di w pa edike, se paske w pa al lekòl. Non, se pa sa sèlman. Edikasyon pa baze sou lekòl sèlman. Ok? Edikasyon baze sou fanmi w, edikasyon familyal ou, fason ke yo elve w la, fason ke yo montre w kòman ke pou prezante tèt ou nan sosyete. Depi la, se youn nan rezon, lè ke yon paran gen yon timoun w ap leve, ou sipoze se ou, pandan l timoun nan, se ou menm k ap dirije l, se ou menm ki pou bay timoun nan yon edikasyon. Se pa sa timoun nan vle a pou l fè, paske la se timoun li ye. Ou konprann? Se timoun li ye, li pa granmoun. Se sa ke ou vle a pou l fè. Timoun nan manyen sa, egzanp, ou te gen sa la, ou te gen sa, ou mete l la, timoun nan manyen l, ou retire l, timoun nan kriye paske w retire l. Kite l kriye. Kriye a p ap retire anyen sou li. Ou retire l, ou retire l nèt. Kounye a la, pandan ke l ap kriye a, ou pran sa w mete l la ankò, li tounen manyen l. Pandan l manyen l lan, li sot tonbe, swa yon dan l, li rache yon dan l, oubyen zye l pete. Demen si Dye vle, ou konn kiyès ki pral koupab? Èske w konn kiyès ki pral koupab? Èske se timoun nan ki pral koupab? Oubyen se ou menm granmoun ou, granmoun, se ou menm ki mèt timoun nan ki koupab? Ou menm ki koupab. Paske lè w di yon timoun, fò timoun nan tande wi, non. Lè w di timoun nan pa fè tèl bagay, li dwe pa fè l. Ou bat li, li kriye. Li manyen telefòn nan, ou di l pa manyen telefòn nan, li kontinye manyen l, ou bat li, li kriye, ou ba l telefòn nan, swa zye l pete oubyen li tonbe, telefòn nan koz ponyèt li kase, oubyen l pèdi yon dan l. Demen si Dye vle, lè l santi ke li vin gon endikap, li santi ke li pa menm jan avèk tout moun, li santi l li manke yon bagay. Demen si Dye vle, ou konn kiyès k ap l ap bay chay la pote? Ou menm. Ebyen se de menm. Lè w rive yon kote ansanm avèk yon timoun, timoun nan se timoun li ye, ou di timoun nan chita, li sipoze chita. Se depi la timoun nan ap resevwa edikasyon an, edikasyon, sa k rele edikasyon familyal. Li sipoze tande pou l chita. Timoun nan ou pa ka di l chita poutèt ou di l chita l tonbe kriye, epi w kite l leve. Nan leve, li sòti l al nan lari oubyen l al kay yon vwazinaj, swa li kraze yon televizyon oubyen pandan l al nan lari an, yon machin frape l. Kiyès ki koupab? Ou menm ki koupab. Ok? Timoun nan, se ou menm ki dirije l. Se ou menm ki pou ba l edikasyon familyal. Ok? Se de menm tou, lè yon moun fè yon bagay, nou pa sipoze anplwaye mo edikasyon nan tout sans. Ok? Gen yon bagay yon moun fè kòmsi li aji yon fason, li pa gen plas li pou di moun sa pa edike. Kisa ki edikasyon? Li pa gen plas li. E gen anpil moun ki anplwaye mo edikasyon kòmsi yo pa menm konn kisa sa vle di, kisa ki edikasyon. Yo pa menm konn kisa sa vle di, yo jis elanse mo a, yo jis di l. Jis yo di l pou di, men yo pa konn kisa reyèlman sa vle di. Yo toujou di pa edike, moun nan reponn, poukisa w di m pa edike a? Ou sanble yon moun ki pa t al lekòl ditou. Non. Pa di sa ditou. Yon moun ki pa t al lekòl ditou ka plis reprezantab ke yon moun ki t al lekòl. Ok? E toujou sonje sa, de nos jours, Nan mond sa n ap viv lan, li vrèman vin modènize. Ok? Li vrèman vin modènize, sa vle di ke gen kèk ti tandans, ti sistèm, ti bagay nou te gen lakay nou, fòk nou kòmanse pa retire yo. Ok, mes amours? Kòmanse pa retire yo lakay nou. But, se te atis pa nou, zanmi pa nou ki te fè ti videyo sa pou nou, li te jis pote yon ti konsèy pou nou, de twa bagay sa yo, edikasyon, enstitisyon, fòmasyon. Ok? M pa konnen si nou te satisfè, e nou menm k ap gade videyo a, nou ka bay avi pa nou, kisa edikasyon reprezante pou nou, kisa fòmasyon ye pou nou. Ok, lè yon moun al lekòl, li enstwi, lè yon moun resevwa edikasyon familyal, lè yon moun ale legliz, li fòme. Ok, nou ka bay kisa ke sa yo reprezante pou nou. E nou ka toujou di, èske si yon moun pa al lekòl ditou, èske li ka viv, èske l ka reyisi vi pa l, menm daprè avi pa m mwen menm, daprè sa m di, èske nou dakò avè m oubyen wi ou non. E nou ka toujou bay, e nou ka toujou pote yon konsèy pou moun yo, se pa paske nou di si moun nan pa al lekòl li ka reyisi vi l, pou moun nan pa al lekòl, ou sipoze al lekòl paske lekòl reprezante sosyete, ok, ou sipoze al lekòl. La team, se la m ap mete fen nan videyo a. Si nou te renmen videyo sa, pa bliye ban m yon like, pataje, kite yon kòmantè, jan m di nou an. Bye! N ap wè nan yon lòt videyo ankò.